bay imaj. Tout moun di konsa, mwen gad imaj mwen, kòman m gade l? Kòman m gade l? Pa gen sekrè nan fè konba. On sèl bagay pou n konnen. Batay la pa piti. Yo di, moun yo kote ale a, yo voye yo al voye wòch ba yo. Yo bezwen akize nou, se nou k ap fè dezòd. Nou menm se vyolans yo di nou pa ladan l. Se lapè n ap preche. Nan sans sa, devan tout medya entènasyonal, nasyonal, ni fi, ni gason, kenbe men yo ansanm. Kenbe men yo ansanm. Mezanmi, kenbe men nou, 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 kenbe men nou. Si nou di nou dèyè chanjman, nou pa ka bezwen avi. Prezidan an fè ti kou 5 an an, li pral bay 3 fwa lòt ti kou a. Nou dakò? Nou dakò? Nou dakò? Tout fanatik Wyclef fè men nou fè konsa, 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 konsa. Wi. Ti pas kout, ti pas kout. Pa bliye, pa bliye mezanmi, tout pandan n ap pran plezi nou konsa, 20 mas k ap dimanch, 20 mas k ap dimanch, ki nimewo n ap vote? Ki nimewo li ye? Lè n rive nan 8 la, yo ka fè 8 la sanble a yon 6. Tande byen wi. N ap gade non prezidan an. Kòman prezidan an rele? Pa gen wout pa! Pa gen wout pa! Tout moun sou! Tout moun sou! Le 20 mas, pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa. Menm si moun yo yon gwo towo bò isi a, nou pral pase a Augustin Saint-Cloud k ap fè yon ti pawòl pou nou, answit pou n kontinye avè l. Fè yon ti bri pou Augustin Saint-Cloud. Mwen retire chapo m nan tèt nou pou m di popilasyon Kafou a yon gwo tonton bonswa. Dezyèm bagay m ap di nou, bòn chans. Èske nou dakò bòn chans? Èske nou dakò bòn chans? Nou dakò bòn chans? Nimewo 8 lan, Michel Martelly, 100 pousan tèt kale. Sèt fwa si, Pastè, katolik, temwen di tout moun nèt, son binom wa di Martelly, tèt kale, nimewo 8, 20 mas. 20 mas, nimewo 8, tout vodouyizan ladann, tout pastè ladann, tout kretyen ladann, zansèt yo ladann, popilasyon ladann, peyi a ladann, nasyon an ladann, we pa we, tèt kale. Tèt kale, tèt kale, tèt kale. Nou pral vote an mas 20 mas, nimewo 8. Nou pral vote an mas 20 mas, 08. Epi, bòn chans. E alyans la poutèt kisa li fèt? Se pou chanjman moun Kafou. Se pou nou kapab genyen wout nan Kafou. Se pou tout timoun kapab ale lekòl. Donk, se poutèt sa fè nou fè alyans la. Donk, nou genyen anpil kandida ki te a la prezidans, men nou pa t vle chwazi nenpòt ki moun. Nou te vle chwazi yon moun ki nan menm jan avèk nou, ki nan mas pèp la. Donk, kòm nou menm se nan mas pèp la nou sòti, nou chwazi Michel Martelly kòm prezidan. Donk, nou chwazi tèt kale e n ap mache avèk tèt kale. Donk, nou di nou, poutèt kisa ankò fè nou chwazi l, se pou lè nou bezwen l, pou nou kapab fè pwojè pase pou chanjman Kafou, nou konnen avèk Michel Martelly, n ap kapab jwenn li fasil. Men si se te yon lòt. Moun Kafou ankò, moun Kafou. ti silans, yon ti silans. Si moun andikape pral vote Michel Martelly, se pa ou menm jenn gason, jenn fanm, granmoun, tout kalite ki pou pral vote Michel Martelly 20 mas, bonè, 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 bonè. Tout andikape, tout lòt moun yo, mèsi. Michel Martelly, prezidan Dayiti. Mèsi bokou. 32 687. A A 3 2 6 8 7. Se yon Pathfinder wouj. Machin sa a, li gen yon kantite trak l ap simen nan lari a kont pèp ayisyen an. M ap li trak la pou nou. Baz lanmò, mete fon ti tan cheri. Fon ti tan, m konnen, m konnen tansyon nou. Fon ti tan, fon ti tan. Baz lanmò se jwèt di. Se non baz la sa. Atansyon pa kapon. Le 20 mas k ap vin la a, tout moun pou chita lakay yo. Ok, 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 fon ti tann, fon ti tann. Moun yo pa menm kite m fin li mesaj la menm. Lòt bout mesaj la di konsa, Sa k soti nan lari a, y ap ekri non yo anba pla pye yo. Epi sa n prese pa nou. Nou pi fò! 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 M ap di yo sa! M ap di yo sa! Yeah, yeah. Wo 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 fanmi m zanmi m pitit mwen frè m sè m kòman nou ye? Yè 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 a la fò m di nou nan baz mwen m ye la. Ti gason l ta di sa depi lontan, nou pa janm tande vwa l. Se yon moun ki te dwe pran dè elèv, pran timoun Kafou, di yo vini, M ap ban nou kou gratis. Li te dwe edike nou, li te dwe rele anmwe pou sistèm edikasyon an. Li pa janm rele anmwe. Epi jodi a, madanm nan entelektyèl. Mwen kontan nou tout reyalize. Mwen kontan nou tout reyalize se nan yon konplo n pran la. Se yon konplo. Depi nan premye tou a n pran nan konplo. Nèg yo rete yo di oh wi rezilta a bay Jude Celestin avèk madam Maniguet. Erezman, erezman fòs la te la. Erezman fòs la te la. Yo mete n deyò. Nou revandike dwa nou, nou di nou vote, nou pa pran nan fo mamit, nou pa pran nan blòf. E gras a nou menm, yo remete n nan bagay la. E jodi a yo pi sezi ankò, paske yo reyalize ke pa gen wout pa, pa gen wout pa, yo fèk tande pran nan. Pran bwa a, yo fèk kòmanse pran bwa a. Pa gen wout pa, pa gen wout pa, yo fèk kòmanse manje, yo fèk kòmanse pran nan men bwa. Mwen menm, mwen menm wi. M pa gen pwoblèm, m pa entèlektyèl, men m mande edikasyon pou tout pitit peyi a. M mande pou yo kreye anplwa pou tout pitit peyi a. M mande pou nou gen yon relans agrikòl pou peyizanri an ki sipòte nou an, ki se manman, ki se esans peyi a, ki ka ede nou evite kriz alimantè pa la pwodiksyon nasyonal. Nou menm nou di nou pral fè relans agrikòl sa a. Nou pral fè li pou yo ka ret travay latè yo, pou yo ka pwodui, pou pri machandiz enpòte yo pa oblije monte, pou n pa menm oblije enpòte ankò, pou n ka manje afè pa nou, pou n pa depann de moun, pou deviz nou ret nan peyi a, pou nèg yo pa oblije kite tè yo vin travay kay moun nan Pòtoprens. Li lè pou stil sa chanje. Li lè pou l chanje. Li lè pou Leta gen reglemantasyon, pou gen lòd nan peyi a. W ap viv nan yon peyi, w ap viv nan yon peyi, lapolis, la, bon, tande, lapolis la konn arete yon bandi, epi dèyè maten gen yon sivil k al lage bandi a. W ap viv nan yon peyi Leta pa okipe pwòp tèt li. Leta gen yon pakèt, polisye yo gen yon kat yo ba yo. Yon kat ki rele kat de debi. Bèl bagay, kat de debi. Yo sanse ba yo 800 dola chak mwa. 800 dola chak mwa pou yo ka manje. Se chak 4 mwa yo met 800 dola sou kat la. Se kòmsi Leta, wi, Leta di polisye a, degaje w manje chak 4 mwa, tande. Manje chak 4 mwa. Pandansetan, yo menm, y ap vòlò. Y ap rich. Gade depi kilè m te la, e sou laj pandan m vivan, yo fè sant spòtif Kafou a. Bon, pou dat li fèt la, yo te dwe fè yon dezyèm oubyen ankò, jodi a, 25 an pita, fòk Leta te vini avèk yon bèl teren sentetik, yon bèl tapi sentetik, mete la pou nèg woule boul sou bèl teren. Nou konn konbyen kòb tapi sa vann? 100 000 dola. Ou tande m kap pale deja wap swiv atis la. 100 000 dola. Tapi sa vann 100 000 dola. Nèg yo gen 2 tapi nan peyi a. Youn nan stad la, youn Senmak. Pa gen lajan pou yo mete l Kafou, y a pas d'argent. Pandansetan, pandansetan, chak minis gen 3, 4, 5, 6 tèt bèf, chak tèt bèf a konbyen kòb? 120 000 dola ameriken. Èske nou wè konbyen teren pèp la te ka gen pou l woule boul? Nan 5 jou, sa fi. Nan 5 jou, sa fi. Pa gen wout pa. Pa gen wout pa. Yo fèk kòmanse manje. Yo fèk kòmanse pran nan men bwa. Se pa ti sezi yo sezi non, mesye. Mesye, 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 mesye. Mesye, nou vini. Gade, mesye, m pa entelektyèl, men m ka eksprime m byen. On n'est pas là pour garder le pouvoir à vie. On est là pour renforcer les institutions. Se pa kraze, Yo tande non. Men si w nèg pa pran san w nan peyi sa a, w ap pran nan bwòt la wi. Si w pa pran san w ap pran nan bwòt la. Madanm nan mache di tout peyi a l se yon konstitisyonalis wi. Madanm nan di tout, nou te wè deba a, pa vre nou te wè li? Deba a gade, men deba a, deba a se entelektyèl kont nèg sòt. Alò m pa bezwen di nou, nou tout nan kan pa nou, sou kan nèg sòt la nou te ye wi. Nou pa entelektyèl, tout moun bò isi a. Epi madanm nan kanpe la. Premye bagay m di madanm nan, toujou fè ap blofe peyi a konsa pou dekrete ou se yon konstitisyonalis. Paske mwen menm, m pa t etidye le dwa. Mwen konnen m pral prezidan, m kòmanse ap etidye, m ap chèche, m ap fè rechèch. E mwen jwenn ke pou yon moun konstitye, konstitisyonalis, ou oblije etidye le dwa, paske konstitisyonalis lan se yon spesyalite di dwa. Men tèlman kenbe n nan fè nwa, nou pa konn sa k le dwa, sa k le byen, sa k la konstitisyon, bagay. Epi, kounye a madanm nan ap di nou konstitisyonalis, tout moun ap repete. Radyo ap repete, tout moun ap repete, televizyon madanm nan ap repete, tout moun ap repete. Epi ti vagabon an kanpe, ti vagabon an kanpe, di madanm nan, esplike m kijan w fè konstitisyonalis. Madanm nan pa janm reponn menm. Madanm nan pa janm reponn. Okontrè, madanm nan ap voye m. Madanm nan ap voye m gon kote m ap pale. M di, vous savez, puisque là maintenant le président ne peut même pas se faire juger, parce qu'il n'y a pas la Cour de justice. Madanm nan di m, c'est quoi la Cour de justice? M di, la Cour de justice, c'est une cour composée du président de la Chambre du Sénat, du président de la Cour de cassation et du vice-président de la Cour de cassation. Tande, tande mesye, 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 m pa leve, tande, m pa leve pou konn bagay sa yo. M pa leve konn bagay sa yo non. Se paske m konnen nan yon mwa m ap prezidan, m oblije ap fè rechèch, m ap fè etid. E la haute cour de justice. Kounye a la, kounye a la, madanm nan kanpe bò kote m nan, madanm nan di m, c'est quoi la haute cour de justice? Ah, m ap ban nou manti kè m manke rete. Nou konnen m pa vin ban nou blòf, men madanm nan k ap bay blòf. Madanm nan di m, c'est quoi la haute cour de justice? Ou konn lè nèg fre lekòl ou fèk aprann bagay la. M di madanm nan, men la haute cour de justice, c'est le président du Sénat et le, madanm nan di m, c'est quoi la haute cour de justice? Bon, kè m manke rete paske pwofesè a dedouble sou mwen. M di madanm nan, m di madanm nan, kòman c'est quoi la haute cour de justice? Madanm nan di m, w ap di m pa fè etid, w ap di m pa konnen, j'ai fait des études, la haute cour de justice, c'est le Sénat. Mesye, m manke tonbe, c'est le Sénat, e tire, tire, m tou. Bon, men, lè madanm nan di m sa, m anvi vole sou madanm nan, wi. Men m di bon m poze. Kounye a la, tande non, bagay la poko fini. Kounye a la, konstitisyon m bò kote m. Mwen ale konstitisyon mwen e m ap li l'article 185 de la constitution. Lè m ouvè atik la, m wè atik la di, sa m di a e sa l ye. M pa benyen di nou, m lage yon fransè nan lestomak madanm nan. Yo poze m yon kesyon sou CURH, m di m ap vini. M di, madam, L'article 185 de la Constitution stipule. Kounye a m li atik la pou madanm nan, m di madanm nan, atik la di konsa, madanm Amiga fè feu. Ah, madanm nan move. Madanm nan di, m konnen, m konnen, yo voye w, yo voye w. M di yo pa voye m, madanm, se vini m vini. Alò, alò moun sa yo tèlman sou blòf, menm jan m fè kanpay lan yo kritike. Oh ou danse twòp, ou danse, ou danse, w ap pede danse, w ap pede danse, w ap fè bagay dwòl sou stage la. M di men menm pito m danse m pa bay pèp la manti. Nou menm nou byen kanpe. Bon dayè, m pa konn si nou wè sa, kounye an m met sentiwon, m met mayo anndan. Nou wè sa? Kounye an madanm Ania met kaskèt devan dèyè. Men, se pa san rezon, e pa san rezon yo pa vle voye m lekòl la non. E pou yo ka fè vi yo ap pase m nan tenten wi. E pou yo fè vi yo ap pase m nan tenten wi. Pou dat m konn Kafou, popilasyon, popilasyon kwadriple nan Kafou, pa gon inivèsite k mete. Depi an 90 m sonje gon kòb ki bay pou wout sa, kòb la vòlè. Depi lè a tout bagay ap mal fèt. Ou nan yon peyi jis an 2011, jis an 2011 menm dlo, menm dlo potab se yon pwoblèm pou pèp la jwenn pou l bwè. Ou an 2011 kouran se yon liks li ye, pandan ke lemond antye, lemond antye ap sèvi a entènèt, tout moun konekte. Kote w ye la ou ka pale avèk le roi d'Afrique si w vle, men fò w gen kouran, fò w gen entènèt. Nou menm y ap pale nou de moun wouj, moun nwa, moun anwo, moun anba. Y ap divize nou. Epi n ap pran nan cho, epi yo menm y ap vòlè. Nou pa wè sa non, paske wi, nèg anwo sa yo, nèg bagay, epi y ap vòlè yo menm. Y ap vòlè, lè pou yo sove, yo gentan sove. Epi nou menm nou la, men Bondye bon, Bondye bon fwa sa a, fwa sa a nou di pa gen wout pa bwa. Fwa sa a nou idantifye e n ap bay manda bay moun ki pou al defann enterè nou. Dayè nou konn sa, nou konn sa. M se yon nèg onèt. M pa, epi m frekan. M pa bezwen yo rele m ti vòlè 2 milyon. M frekan. Y ap eseye denigre m sa. Gade, se 200 dola ameriken m te konn ap chaje dèfwa pou yo te vin gade m k ap lopital wi. Lè se fen dane, m te konn bay 200 dola ameriken wi. Gen defwa, pa gen plas, pa gen plas. Yo tèlman bezwen wè vedèt la. M konn mete yo chita bò twalèt la, y al chita bò twalèt la pou yo wè m wi. Pou 200 dola ameriken wi. Yo te konn sa deja wi. Jodi a yo vle pran pòz se jodi a sa m te konn fè a pa bon. E jodi a l pa bon. Men se yo k te konn vini nou pa t gen 200 dola ameriken pou n te vini. Se entelektyèl la ki te konn vin tande m. Sa k pase la a? Sa k pase la a? Mwen lè m te bezwen, lè m te bezwen jwe avè nou, m te jwe gratis sou plas, m te fè tenten m nan kanaval, m te foutbòl avè nou. Men lè te gen 200 dola, m te konnen m pa t ap wè nou. M te konn di yo podyab yo p ap la. 200 dola ameriken, m gen jan nan bal. Men y ap pran blòf, y ap pran pòz, o wi se tenten m t ap fè. Ki jan w fè te konn peye 200 dola pou yo vin wè mwen? Epi jodi a yo fè yo menm pase pou pa bon, sezi yo sezi wi. Epa gen moun k ap fè kriz la wi. Ti Michel Martelly pral prezidan. Ti Simòn pral prezidan. Yo pa entelijan menm pou yo te wè ke dèyè Ti Simòn nan te gen yon gason vanyan, te gen yon nèg ki fò. Paske m ap di nou sa fò n gen rèv sa, rèv m te genyen an. Paske lè m te la, wi, papa m te mete m nan bon lekòl, men nou pa t gen lajan. Wi, papa m te mete m nan bon lekòl. Wi, konpayi an te bay papa m yon machin. Men lè yo mete m deyò la, nou pa te ret anyen. Papa m mouri, papa m mouri pa kite anyen pou yon grenn kay. E mwen menm ki fè tout sa w tande a la. El Muchele Matala. E m antre isit an 86 lè Divalye ale, m antre a yon ti òg gwosè sa. M antre a pitit gason m, a madanm mwen a yon grenn òg. Premye 3 mwa kay yon zanmi m dòmi nan yon chanm. Ok jodi a la, jodi a la, san m pa vòlè, san m pa fè okenn biznis dwòl, san m pa sèvi ak kòb leta, san m pa eksplwate pèsonn, jodi a men m chèf yon peyi. Jodi a, rete m 5 jou pou m eli prezidan de la Repiblik Dayiti. Fò w respekte yon nèg ki konn travay. Moun yo pa sot fè anyen nan peyi a. Gen bagay yo te ka fè pou nou pa t ap koute 5 dola. Mwen menm prezidan deyè maten, m konvoke wo eta majò polis la. M di li konsa ke mwen vle dezòmè nan chak pòs polis, fòk gon fanm polis. Kounye chofè ap kondwi gon polis pyete li. Ya! M se pa sa kote polis la l ale kareman. Li pa rete non. M chita dèyè a m di gadon peyi mesye. Lapolis pa gen pouvwa pou l rete yon machin. Machin nan gen vit fime, m anndan machin nan, m poko chèf, se yon kandida m ye. Epi vwala chofè a tèlman chèf li menm l ale. Podyab polisye a pa gen yon radyo pou l rele yon lòt pwen devan, polisye a pa gen yon machin oubyen motosiklèt pou l kouri dèyè m. E lè fini menm si l te genyen l tou. Polisye a mete nan tèt li, o e kèk gwo chèf ki pase la wi. Ebyen mwen m di nou Michel Martelly prezidan, sa fini. Michel Martelly prezidan, sa fini. Si yon polisye pa konprann ke l gen otorite pou l kanpe nenpòt ki machin nan peyi a la nan lari a, ke l bay lari a blanch. Fòk nou remete lòd nan peyi a. Fò nou mete lòd nan peyi a. Menm si m chita nan yon machin, polisye a wè m nan machin nan. Depi machin nan gen yon plak prive ladan l, li mèt wè m. Li gen otorite pou l kanpe machin nan. Li mèt wè prezidan nan machin nan. Li gen otorite. Mwen menm kòm prezidan m ap desann pita m ap fè misye hòhòhò. Misye ap di ok, mwen gade fini. Fini. Oubyen ankò, si m gen yon machin ki make nimewo 1, chèf deta, prezidan de la repiblik, Michel Martelly, pa kanpe m paske se yon chèf k ap pase, pa kanpe m. Men. Ou pa ka nan yon peyi, lapolis pa ka gen yon machin. Sa se yon jan pou nèg yo fè tenten yo yo menm ankò. Pou yo ka transpòte afè yo yo menm ankò. O o, sa l ye la? Gen moun ki gare la? Y ap jere biznis yo epi nou menm, n ap kreve. N ap kreve, youn ap manje lòt. E moun anwo, moun anba, moun wouj, moun nwa. Gen sa nan tout peyi. Sa m pa wè nan okenn peyi, gade nan tout peyi gen moun wouj, moun nwa. Sa pa yon pwoblèm pou peyi a paske moun pran pouvwa a pa pale de bagay sa yo. Li pou vini vin a solisyon. Men sa m pa wè nan okenn lòt peyi, sa fè yon jèn gason chita sou bout li depi 7 è di maten an, ou pase a 5 è dapremidi l la toujou l ap bwè gwòg, l ap bwè domino. W ap mande w a kisa nèg sa peye lwaye li? A kisa l ap peye lekòl timoun li? L ap bwè domino. Epi nèg ki p ap travay la, li bwè plis gwòg wi. Mantalite sa fò l chanje. Men fò w gen yon lidè ke w kwè nan li, lè l pale avè w, tande w, konprann. Se sa yo rele gid, se sa yo rele enspiratè, enspirasyon. Pou nèg la pran w yon kote, kote w ye a k pa bon, pou l mete w yon lòt kote k bon. E se sa n pral fè, e se ansanm nou ka fè l. Paske nou renmen deja, n damou deja. Le 20, vote veye. Vote! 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 Ok. Yo pral eseye fè nou menm bagay yo te fè n nan premye tou a. Yo pral eseye vòlè l nan men nou ankò, nou di nou sa. Menm ti bagay la, m pa bezwen di nou anyen, menm ti bagay la. M ap di nou m renmen nou, nou mèt jwe sou mwen. Mwen menm m jwe sou nou deja. Nou mèt jwe sou mwen. Nou mèt fè m konfyans, m fè nou konfyans. Se 10 goud nou genyen. Se 10 goud nou genyen, jwe l sou boul nimewo 8 la, l ap soti dimanch kanmenm. Boul nimewo 8 la ap soti. N ap genyen eleksyon e n ap chanje peyi a. M renmen nou, mèsi anpil. Bon, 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 bon. Tande non. Tande, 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 tande. Si nou dakò, si nou dakò ke m dirije peyi a nèt avè nou la, m dirije nou, tout moun yon men anlè konsa. Tout moun yon men anlè. Epi nou sou zòd mwen menm omwen, tout moun, ann ale konsa. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, sou zòd nou ye, sou zòd nou ye. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Nan mitan wi la, nan mitan l ye. Nan mitan l ye. Se konsa yo dirije yon peyi. Se konsa yo rele yon moun yon lidè. Goch dwat, goch dwat. M ap di moun yo, n ap pase dwat a Black Alex. Aplodi pou mwen, tanpri, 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 tanpri. Black Alex. Ki dwe ka kanaval la rive? Non, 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 e pa sa m vle, mesye. Black Alex, m konnen ke aktyèlman ou gen anpil opòtinite paske ou gen yon prezidan ki pral prezidan la ki moun ou, men m ta renmen w fèmen zye w epi w imajine w ke w leve yon maten epi w wè se madan Maniga k prezidan. Lè sa w gen gwo pwoblèm paske w pa entelektyèl, ou dakò? Ok. Sa vle di mwen menm m ta renmen ke w gen opòtinite sou madan Maniga tou. Fò w kòmanse pratike fransè w. Ban m yon ti chante an fransè silvouplè. Yeah. Mwen menm m konnen m ap vote nimewo 8 la. So, mwen menm lè m pa t al lekòl, m ka m ka konte rive jiska 8, pa gen pwoblèm. Bon, mwen kontan pou di nou an. So, m renmen nou anpil. Se lè nou wè m kanpe la avèk prezidan, prezidan di m chante an fransè, paske prezidan di mwa tout timoun pral lekòl gratis, tout moun pral pale fransè, p ap gen pwoblèm lekòl ankò, p ap gen pwoblèm yo pa al lekòl. Michel Martelly, je suis amoureuse, je fou d'amour, je fou de toi. Michel Martelly, je suis amoureuse. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ki renmen Michel? Ki renmen Michel? Mete yon men anlè. One time, two time, one time, two time. Vote nimewo 8 la, papa. Kòman nou ye? M pa vin la pou pale anpil. Mwen menm sipòte Michel Martelly pou prezidan. Grenn bagay ki konsène m, se jou vòt la. Paske premye jou vòt la ki te fèt 28 novanm, bagay yo te dwòl. Nou te sispèk yo t ap dwòl, yo te dwòl vre. Nou te di moun yo, vote, vote, vote. Epi nou te veye vre. Mwen sèlman vin remèsye ou a tout kè pase bagay mwen te fè w pase ou pa menm bezwen ou se yon bèl fi ou pa bezwen kriye depi ou wè m ale ou mèt remarye mwen ta renmen konnen dat e jou m ap mouri aplodi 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 DJ ou gon bay mwen Drop it. Hey! Hey! Sa ye deja. Kisa w t ap fè? Yo, si te gen 24 è tan covid, mwen ta pral tcheke manmi, di li te fè yon bon travay avèk premye pitit li. Lè yo te rele m vòlè, asasen, li pa t janm lage m, li te toujou kenbe m. Bon sou fon tèt li, aprè sa pran lari. 2 zè edmi, rele Gérald Duplessis, di vin chache m, depoze m kay madanm mwen, gade jan n abiye byen fè. Li di Wyclef ann al manje nan tap tap, mwen di mwen pa ka, pase demen mwen p ap la. Mwen sèlman vin remèsye w a tout kè m, pase bagay mwen te fè w pase ou pa menm te dwe rete avè m. Ou se yon bèl fi, ou pa bezwen kriye, depi w wè m ale, ou mèt remarye. Si w soti nan geto a, leve men w anlè. Bla, bla, yo. Pull up, pull up. Pou kiyès nou pral vote?